Bonjou, bonswa, zanmi m yo. Sa depan de lè videyo sa rantre lakay ou. Sa depan de lè ou pral asiste videyo sa. Nou konnen deja non pa mwen se Jonas. Èsi koni sou non JB. Jodi a mwen te lakay nou pote videyo sa espesyalman pou konpatriyòt mwen yo, frè m ak sè m ayisyen yo. M konnen ki viktim anpil, ki viktim anpil de sa. Alò jodi a mwen pran rezolisyon m pou pote videyo sa pou nou. Pote konsèy sa pou nou atravè videyo sa. Mwen menm tou k ap pale a, m se yon viktim tou. M se yon viktim tou. Nan moman, si m te jwenn moun ki te konseye m, petèt m te ka pa t reflechi konsa. Men mwen menm, aprè de tan, m vin reyalize ke m se yon viktim e nou fèt pou nou korije erè sa. Se pou rezon sa jodi a la m pote seyans videyo sa pou nou mezanmi. M ta swete ke nou pran tan nou, nou asiste li jiska lafen paske li gen de mesaj ki trè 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 enpòtan, pou m pa di ekstrèmeman enpòtan, ki ap ede nou avèk de desizyon ke nou ap gen pou nou pran nan vi nou. E se yon mesaj ki konsène de desizyon ke n ap gen pou nou pran nan vi nou, e de desizyon defwa nou gentan pran e m ta swete nou pa kontinye avèk naje nan erè sa. Konsa tou si nou gen pitit nou tou, nou kapab oryante yo pou yo pa pase nan, pou yo pa pase nan menm chemen, pou yo pa fè yo komèt menm erè nou te komèt la ki fè jodi a nou anpil nan nou ap soufri de erè sa. Pa bliye videyo sa m pote pou nou, si ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, pwofite fè sa, pwofite fè sa, kapab kite yon kòmantè lè w fin tande videyo a. Ou kapab kite yon kòmantè lè w fin tande videyo a, ou ka kite, ou ka like li, konsa sa ka, sa ap ede nou, ankouraje nou, pote plis videyo pou ou, pote plis konsèy pou ou. Ki konsèy jodi a m pote pou nou jodi a? Konsèy mwen pote pou nou zanmi m yo, anpil nan nou, konpatriyòt mwen yo ayisyen, nou viktim, nou viktim de yon sistèm, de yon sistèm ki fè nou kwè si nou pa fè inivèsite, yon sistèm ki fè nou kwè si nou pa fè inivèsite, nou pa anyen nan sosyete a. Hein? Sistèm nan fè nou kwè Si nou pa fè inivèsite, yo p ap rele mesye Jan, yo p ap rele mesye Jak, yo p ap rele madam, madam Janèt, yo p ap rele madam Jolinda. Non. Fò nou retire mantalite sa, mezanmi. Nou konprann inivèsite a vrèman enpòtan lè w tèmine etid ou. Si w gen mwayen pou w antre nan inivèsite, li vrèman enpòtan, fòk ou fè sa. Men avan tou, gon bagay pou w gade. Fòk ou gade nan ki paran w sòti. Fòk ou gade nan ki paran w sòti. Èske paran w ap ka ede w pandan katran ou pral fè w ap etidye a? Sa depan de sa w pral etidye a. Si se medsin, m rete kwè se 5 an. Èske paran w ap ka, paran w gen mwayen pou l sipòte w pandan 5 an etid sa yo? Sa vle di, peye etid la pa anyen non, men pa bliye achte dokiman, tout yon seri de bagay, tout sa yo. Èske paran w ap gen mwayen pou l fè sa pandan 5 an? Sa se premye kesyon w sipoze poze tèt ou. Dezyèm kesyon ou dwe poze tèt ou, èske etid sa m pral fè a nan peyi sa, men sitou an Ayiti, lè m fin fè etid sa, èske m pral jwenn travay touswit? Èske se pa chita m pral chita? E daprè inivèsite ou etidye a, èske se yon inivèsite ki rekonèt? Paske nou wè kijan peyi nou fonksyone, gen de kote ou, gen de inivèsite ou etidye, se kòmsi ou te etidye ou pa t etidye. Sa vle di yo san valè. Se kesyon sa pou poze tèt ou. Men solisyon nou pote jodi a mezanmi pou nou, konsèy nou pote pou nou antanke jèn k ap ede nou panse, konsèy m pote pou nou, mezanmi an nou panse bagay yon lòt jan, an nou un peu réaliste nan vi nou. Mwen konnen inivèsite a enpòtan, tout moun gen rèv pou antre nan inivèsite. Wi rèv ou gen pou antre nan inivèsite a li vrèman enpòtan men pa bliye gon bagay ou bezwen konnen. Moun ki pral soutni w la, dèfwa paran w konn pa alawotè pou li reponn avèk rèv sa a, etid sa w ta vle fè a. Se yon matant ki Etazini, se yon tonton ki nan Kanada, se yon tonton ki an Frans ki di, bon, m ap ede w. Epi, pandan w kòmanse etidye, ou kòmanse etidye, si se syans kontab, ou rive sou dezan oubyen twazan, moun nan, li te nan yon bèl djòb, Li pèdi djòb la, kounye a la ou kanpe. Ou menm ki t ap etidye medsin, matant lan t ap ede w la, pandan w rive sou dezyèm ane oubyen twazyèm ane, li pèdi djòb li, oubyen li vin mouri pa malè, ou kanpe. Pa gen moun ki ka kontinye avè w. Ou menm ki t ap etidye jeni sivil, depi sou dezyèm ane, ou kanpe. Moun nan pa kapab. Reyalite a se konsa l ye, anpil nan nou kòmanse etidye, fot de mwayen, vin fè nou kanpe nan mitan etid la. Men pa bliye, gon chwa si w te fè, sa pa t ap rive. li gen anpil chans pou l pa ta rive. Nou toujou gen tandans pou nou meprize branch teknik yo. Nou toujou gen tandans pou nou meprize branch teknik yo. Petèt ki te kapab ede nou pi rapid atenn rèv nou. Nou toujou di, a men m pa pral aprann feronnri, m pral soude, oubyen m pa pral aprann menwize, oubyen m pa bon chapant, m pa renmen bagay sa yo, oubyen m pa pral aprann mason, konstriksyon sivil, ou mwen menm, m pa pral aprann kosmetoloji, m pa pral aprann kosmetoloji. Mezanmi, lè nou panse konsa, nou fè tèt nou mal. Nou fè tèt nou mal. Ki mal nou fè tèt nou? Pa bliye, anpil nan sa m sot site yo, se de bagay 1 an, 1 an edmi, 2 zan. Petèt paran nou te ka sipòte nou ladan l. Petèt moun ki reponn l ap ba w èd la, matant la oubyen tonton an, li te ka pi fasil pou li. Epi non sèlman pi fasil pou li, li te ka pi bon pou ou pase nan moman an, ti bagay kout sa yo, byen rapid sa yo, koul cho kwit sa yo, lè w fin aprann li, ou kòmanse ap brase, ou ka toujou peye inivèsite w. Ou ka toujou antre nan yon inivèsite. Pa bliye ti pwofesè teknik sa yo, manyèl sa yo, koul cho kwit sa yo, m rele l koul cho kwit, yo ka ede w ou atenn objektif ou. Men, dèfwa ou meprize yo, ou meprize yo, e dèfwa tou, ou vin soufri, ou soufri pandan tout vi w, paske rèv ou se devni yon inivèsitè, rèv ou se devni, se fè pale de ou, men pa bliye, ou bliye kote w sòti, ou bliye kote w sòti, ou bliye ke pa nan paran w sòti a, yo pa gen mwayen, ou bliye nan paran w sòti a, etid sa w bezwen fè a, e li pa posib, li pa posib paske yo pa gen mwayen pou yo pouse w, men ou menm, Antanke jèn k ap reflechi, ou pa jwenn konsèy, ou naje, ou rete naje nan erè a, lefètke ou pa ka al nan inivèsite, ou tou chita, ou pa aprann anyen, e ou pral peye sa pita. Lè w ap kòmanse ap pran laj, w ap pran laj, kounye a fòs ou te genyen an pa itil ou anyen, nan lè sa ou pral wè, si w te aprann yon branch teknik, li t ap itil ou. E tout rèv ou se fè inivèsite, se si w pa yon inivèsitè ou pa gen valè, sa vin fè w soufri, mit sa ki nan panse w la, li vin rann ou soufri. Mezanmi ann nou retire mit sa nan lespri nou. Ann retire mit sa nan lespri nou. Inivèsite, li enpòtan, fè fakilte, li enpòtan, men pa bliye, si w leve nan yon fanmi ki pa gen mwayen pou l pouse w pou w antre nan inivèsite oubyen pou w antre nan fakilte, mezanmi, pa neglije branch teknik yo. Pa oblije, pa neglije branch teknik yo, y ap itil nou mezanmi. Se yo menm ki pral ede nou atenn objektif nou, se yo ki pral ede nou rive kote nou vle rive a mezanmi. An nou panse bagay yo lòt jan mezanmi. An nou panse bagay yo lòt jan pase mond la ap evolye, mond la ap evolye. An nou mache avèk letan mezanmi. Inivèsite a li enpòtan, m konprann. Mwen menm tou, m sonje m te fè dezan inivèsite, m rive nan wout m kole. Men petèt si se yon branch teknik mwen te pran jodi a la t ap itil mwen. Hein? An nou panse bagay yon lòt jan, zanmi m yo, fanmi m yo. An nou panse bagay yon lòt jan paske lè a rive pou nou modènize kò n, pou nou panse bagay yon lòt jan, pou nou fè bagay yon lòt jan. Jan nou te konn panse a, pou nou repanse bagay yo, erè nou te konn fè yo, pou nou repare erè yo, mezanmi. Si nou pa repare erè sa, y ap pouswiv nou jiska lafen, y ap rive jis nan fen vi nou e n ap peye sa, n ap kontinye peye sa, mezanmi. An nou repare erè sa, mezanmi. Si ou menm videyo sa rive sou ou, ki renmen videyo sa, mezanmi, m swete lè w fin tande li, lè w fin asiste videyo sa, ou ka kite yon kòmantè, ou ka pataje li avèk zanmi w, pèmèt li rive sou plis zanmi, paske si w pa pataje li, li rele egoyis, sa pèmèt ke konsèy sa yo rive sou yon seri de lòt zanmi, yon seri de lòt moun, l ap ede yo tou. E pa bliye kite yon like, pa bliye kite yon like.